Lage m non baz. Cheri, sa w vin fè la menm? Bon, Fab m te vin achte la ansanm avè Malcolm. Ou wè bagay la menm? E kou m manke tire sou ou la wi menn. E kou tripotay yo ban m sou paske m konnen m kite w lakay cheri. Men telefòn m t ap rele w, telefòn mwen te vin ti chaje epitou m pa t gen minit. Waw menn. Pale yo pale sou ou. Si yo pa t pale sou ou paske ya yon zanmi m kwaze la li di m ke e kote w, m di w konsa lakay. Pale sou mwen poukisa? M jis vin achte yon bagay ou di pale sou mwen poukisa? Li di m kote w, m di m kite w lakay. Ou wè bagay la? An e sa m di w la, a vle di w pa t sipoze te tire kou sou li rapid vit konsa. Wè si m pa t kenbe w, li te gentan pran kou kou la. Sorry, ou pa fin achte men? Wi, m pral fin. Anben, degaje w al peye non men. Mèsi men. Pa gen pwoblèm. Somente? Mais alguma coisa? Sim, com licença. Muito obrigada. Obrigado. Se kiyès? An, zanmi Robinson, antre non. Oh! La madam, mwen pou kò w. Bonswa. Bonswa. Kot Robens? Li te fèk la wi, m pa wè ki wout li fè non. Ak sa? Bon, m pou mande w pou li pase pandan m ap vini an, m wè misye anba. M wè misye anba ak seri de bèl brezilyèn. Ki kote anba? Misye sa pa ka ba w tan vre. Ki kote anba w wè la? Anba nan shopping nan, ap bwè krèm. Robinson ou di? Men Robin te fèk la? Si w vle kwè m, rete kwè m, paske se pa bagay m te vin di w. Se paske m wè ti kò doudou, m wè pou misye ap pran w nan eta sa, l ap fè w pase mizè sa. Li pa gen yon respè, plis ankò, l ap gen 10, 5 fanm sou ou la, poukisa li pran w? Li pran w pou yon fanm, li mete w lakay la senpleman ba w manje, epi fin avè w. Antouka, kòm milye sa pa t pou mwen, men ou twò bon timoun fas pou tanperaman w pou mwen misye ap fè w sa. Men m pa wè kilè Robinson soti la non. An palan de sa, ban m yon ti dlo non, m santi gòj mwen sèk. Ou kwè Robinson? Wi. Ban m yon ti dlo pou Kendy. Robens, ou te la? E Kendy t deyò a la? Wi. Oh Kendy, sa k gen la? M t ap mande pou ou wi. Ahh, mwen renmen w kwaze anba bò shopping nan wi. Monchè, m t ap mande madanm nan pou ou. E pa sa menm mwen ou te kwaze m anba bò shopping nan. Chaje. E pa tèt chaje ou wè li? Èske w wè li? Lè m ap pale w la, wè lè m ap pale w la m ap di w konsa pa koute moun k ap ba w tripotay la, wè kounya. Pa gen pwoblèm tande Kendy. Pa gen pwoblèm, ou mèt vire, ou mèt wè kounya la ou tèlman vin fè jou dò, ou pa wè ki pye w pou leve pou w ale. Pa gen pwoblèm, m pral bay sa nan baz la pou w tande. M pral rele Neken ansanm avèk Samuel pou m bay sa nan baz la. Prete m telefòn ou an m tou rele. M pral rele Samuel. Yo Samuel sa kap fèt la menm? M pa tande w menm non. Kote w ye la menm? An ou nan baz la menm? Ebyen pa gen pwoblèm, m ap vin pale ansanm avè w tande papa, gon bagay ki fèt ki pa sipoze fèt tande menn. Anben oke menn. Ya Kendy menn, de Kendy m ap vin pale sou, Kendy ap mache bay tripotay sou mwen menn. Ou nan baz la la? Èske w wè Neken tou? An ou pou kò w? Anben oke m ap rive sou ou kounya. Respè. rantre nan baz deja. Samuel! Oh, sa k gen la papa? Sa k gen la frè m? M te di m t ap tcheke w, sa k gen la, ou poze nan baz la? Ah, nèg la lontan la. Kot lòt nèg yo menn? Kot nèg Ken? Nèg yo poko rive la non papa. Monchè, mwen gen zen sou ou, mwen gen zen pou ou Samuel. Anben pale non papa. Sa k pase? Ou wè tou a dènyèman lè nou t ap pale lakay la? Wi, m sonje papa. Ou wè Kendy kòman l t ap pale? Ya. O li menm fò w bay fanm tan bagay. E misye ki al bòykote m a madanm mwen menn talè a. Bagay serye w ap di la frè m? Ah bon m di w monchè, bon m di w e m byen bezwen Neyken menn. Misye sot bòykote m la l di madanm mwen se nan brezilyèn mwen ye frè m. Èske w tande pandan misye ap pale ansanm a madanm mwen anndan lakay la li pa t konn si m te nan chanm nan. Ok ok. Epi an menm tan la di l konsa l swaf dlo. Epi madanm mwen rele m, m tande vwa deyò, m pa konn kiyès k ap pale non, epi m wè e misye. Anben gen gwo koze k t ap pete lakay ou la papa. Ah wè pa fè lòm konfyans menn. Misye ankò ki t ap bòykote m wi, ki t ap pran pou fanm nan, ki t ap di bagay sesi sela se lòt bò. Fò n al, fò n al kot, fò n al kot Neken wi, fò n pran Neken. Sa konsa fò n al nan bouda Neken menn, Neken pa vin anba degaje w. Yo ok men Neken. Sa k gen la papa? Sa k gen la? M te byen bezwen w la papa, kounya m pral nan baz la. Pou dat nou nan baz la la papa, nou pa wè w non menn. Se lòt bò a menn, m t ap mache menn, m t avèk yon nèg la menn, misye ale menn. Epi e ou menm m ta pral rele la e menn, si nou ta pral rele w la menn nou pa jwenn ou epi nou ta pral kote w menn anba, nou konnen si w pa vin nan baz anba e ou ye menn. Poutan baz, si w te rive nan baz la anba li t ap pi bon menn, se byè m t ap koule wi frè. Monchè m gen pwoblèm Neken, m gen pwoblèm. Pwoblèm menn. Non monchè, pwoblèm pa ka ba w pwoblèm monchè, lè ou bwè ti byè a baz, byè a fini menn. E ou menm ki pa konn sa m genyen frè. Sa k pase m nan la menm, sa Kendy sot fè m nan la menm, e pa e pou madanm mwen ta tou kite m wi. Kendy ou di wi baz. Jan m ap pale w la menn, m anndan an menn, Kendy pa konn si m anndan la l bay tripotay menn. Kendy yo wi menn, madanm mwen prè kote m fè. Jan misye ta ba w konsèy menn, pa fè bagay la, pa fè lòm konfyans. Pa fè lòm konfyans. Èske se wè vrèman? Èske se wè vrèman? Ki bò sa frè m? M anndan an frè m. Rad m ap met sou mwen menn pou m sòti a madanm mwen. Madanm mwen poze sou kanape a wi frè. Sòti a madanm mwen konsa. Li fèk kwaze m menn, ansanm avèk yon brezilyèn menn sou plas la lòt bò a wi menn. Misye ti yon frèt menn. Pwoblèm wi la. N ap kite sa konsa, nou pa pral kont misye? Ebyen n al kont misye men. Fò n al kont misye monchè, fò n misye kite paske misye pa ka, non fò n kite, non misye pa ka fè bagay sa konsa monchè. Misye ka ede m kòm pi gwo nèg paske m ap bay misye konsèy epi m pral.